Bonswa tout moun. Donk, kou jodi a, li baze sou vèb fikal. Donk, vèb sa w ap gade la, li se fikal. Donk, anvan n kòmanse, pataje videyo a avèk yon zanmi w pou kapab ede l aprann. E ou menm tou, chak fwa n lage videyo yo, pèdi yon ti tan gade yo pou kapab ou menm ou anrichi konesans ou e yon jou ou kapab defann ou byen nan pòtigè. Donk sa nou fè a li pa san enpòtans, donk se jis pou nou kapab ede ou menm ou aprann, epi ou menm tou pandan w ap pataje li ou ede yon lòt aprann pòtigè, e si moun nan tou li ta gen rèv pou l vin Brezil oubyen l nan nenpòt peyi a, donk li kapab aprann, paske sa kapab ede l si pa egzanp l ap rive l ap travay nan yon enstitisyon, yon moun ta rive se sèlman pòtigè moun nan pale, donk moun sa se ap yon plezi pou l ap atende moun sa, pou l ap ede moun sa. Donk vèb la, jodi a se vèb fikal, donk nou di fikal, donk se yon vèb ki trè vèsatil, donk se yon vèb ki trè polisemik, sa vle di li gen anpil sans. Donk, li kapab sinifye yon bagay depandamman de nan sans ou anplwaye l la. Pa egzanp, donk nou wè vèb fikal li kapab sinifye yon permanência. Yon permanência sinifye, permanência li egal continuar em um lugar ou estado. Pa egzanp, donk la, estado sa li sinifye eta. Pa egzanp, lè w ap pale de chanjman yon eta a yon lòt. Men li pa egzakteman, li pa defini kòm eta, pa egzanp, lè w ap pale de depatman oubyen repatisyon jewografik. Donk li pa sa. Donk eta sa se kòm si nou ta di eta likid, eta solid. Donk, estado sa li sinifye eta. Donk li di se kontinye nan yon lye oubyen nan yon eta. Pa egzanp, la m di, pa egzanp, si m di hoje, si m di hoje eu vou ficar Hoje eu vou ficar em casa. Sa vle di jodi a, m ap rete lakay mwen. Mwen p ap soti, m ap rete lakay mwen. Donk, hoje eu vou ficar em casa. Donk, lè sa a, vèb la sinifye yon pèmanans. Sa vle di m rete egzakteman nan milye ke kote m ye a. Donk, vèb ficar osi, li kapab sinifye yon mudança de estado. Pa egzanp, yon mudança de estado, pa egzanp, torna-se algo diferente. Torna-se algo diferente. Pa egzanp, jodi a, li fè cho, demen li kapab fè frèt. Pa egzanp, m kapab di, amanhã, m kapab di amanhã, amanhã, o tempo vai ficar frio. Donk, si m di amanhã, o tempo vai ficar frio, sa vle di se yon chanjman de cho a frèt. Donk la, li pale de mudança. Mudança sinifye chanjman. Pa egzanp, lè moun nan ap chanje kay, donk an pòtigè, yo di l ap fè mudança. Sa vle di l ap chanje de yon kay a yon lòt. Donk sa rele mudança. E vèb ficar tou, li kapab endike yon lokalizasyon. Pa egzanp, localização se indicar onde algo está situado. Sa vle di, se endike kote yon bagay sitiye. Pa egzanp, si m di la, si m di la, egzanp, a padaria A padaria fica Padaria fica na esquina. A padaria fica na esquina. Pa egzanp, padaria sinifye boulanje. kote yo fè pat, yo manyen bagay ki gen farin. Donk, padalia siyifi boulanje. Donk, si m di padalia, a padaria fica na esquina, sa vle di padaria, boulanje a, li nan egzakteman nan pwent kafou a, nan pwent kafou a. Donk, lè w ap antre nan yon kafou, donk sou kote kafou a, yo rele li esquina. Donk padaria, a padaria fica na esquina. Donk sa se yon pou m endike lokalizasyon. Nou konprann? Pou m endike lokalizasyon. A padaria fica na esquina. Esquina siyifi kwen, kafou. Kafou. Donk, fica li kapab siyifi yon vèb, li kapab ranplase pose. Pose siyifi pouvwa, sa vle di posesyon. Posesyon. Pose siyifi posesyon. Pa egzanp, lè y ap pale de envestiti yon prezidan, donk yo di prezidan li ap pran pose. An pòtigè, yo di li ap pran pose. Pa egzanp, pose a, li kapab reter ou guardar algo consigo. Reter, ki siyifi retenir, guardar siyifi garder, algo siyifi quelque chose, consigo siyifi avèk ou menm, avèk ou menm. Donk, pa egzanp, si m di, pa egzanp, mwen rive nan yon bagay m al achte, oubyen nan yon lòj m al achte, moun nan ta dwe ban m monnen, m vle di moun nan li mèt rete avèk monnen an, li mèt kenbe monnen an, oubyen m al nan yon restoran m fin manje. Donk, moun ki sèvi m nan, m di l li mèt kenbe monnen an, donk sa li rele pourboire an fransè. Donk, m ba li yon ti kòb. Sa vle di sa k nan men l lan, li mèt kenbe l. Donk, m kapab di, pode, m kapab di você pode ficar com os trocos. Você pode ficar com os trocos. Sa siyifi, moun nan, li mèt gade monnen an. Li mèt kenbe ti monnen k ret nan men l nan. Donk, sa a se pou n pale de pose, posesyon. Donk, nou di guardar la nan sans sa, li siyifi guardar os trocos. Pode ficar com os trocos. Pa egzanp, ficar li kapab ranplase yon relacionamento casual. Yon relacionamento casual. Donk, an pòtigè, pa egzanp, moun nan, li gen dwa renmen avèk yon nèg, yo ansanm, men ki pa gen okenn santiman oubyen okenn pasyon. Donk, lè sa moun nan di se fika, l ap fika. Se fika, l ap fika. Pa egzanp, lè sa, li ranplase vèb ficar. Pa egzanp, si m pran yon egzanp, m ap di, si m pran yon egzanp, eu nunca fiquei com Pa egzanp, se yon egzanp yon moun te di, yon brezilyèn te di, epi m rapòte l pou nou la, li di, Eu nunca fiquei com haitiano. Sa se yon kòlèg travay mwen ki di sa. Li di, Nunca fiquei com haitiano. Sa vle di li pa janm fè yon ti renmen avèk Ayisyen. Li pa janm fè yon ti renmen avèk Ayisyen, gen yon ti relasyon avèk Ayisyen. Donk, lè sa, li ranplase vèb ficar. Donk, ki pa gen okenn anyen a wè a yon relacionamento serye. Nou konprann? Donk, lè sa, li ranplase l pa vèb ficar. Eu nunca fiquei com haitiano. Donk, se sa m rapòte de yon brezilyèn ki di, yon kòlèg travay. E ficar tou, e anpil moun fè erè lè y ap pale de vèb ficar, pa egzanp, ficar devan yon vèb, li endike jerondif. E ficar tou devan yon vèb, li kapab endike yon fiti pwòch. Nou konprann? Ficar. Pa egzanp, gen moun ki di, k ap itilize fica, fica comendo. Depi w di fica comendo, ou pa ka di fica come. Donk sa pa di fica come, fica aguardando, fica comendo, fica aguardando, fica esperando. Donk, depi w wè fika devan vèb sa yo, li endike yon jewondif, sa vle di kòmsi aksyon an li ap fèt. Nou konprann? Donk, se sa m pote pou nou nan kou jodi a. M espere ke nou pral gade videyo a, n ap gade li, regade li, epi pou n kapab memorize chak sa m di yo. Nou wè m pa ekri kreyòl, donk m bay eksplikasyon yo an kreyòl. Donk, nou menm, nou pral gen devwa gade videyo a, regade li pou n kapab memorize. Nou konprann? Donk, e konsa, on jou, nou ap kapab ede tèt nou. Nou pa bezwen moun al ede nou okenn kote. Donk, nou menm, n ap sifi pou tèt nou, e kèlkeswa sa nou di nou an, si n pa konprann li, nou ka petèt fè on ti rechèch, men, anpil bagay, n ap deja konnen nou te wè l nan kou mwen yo. Donk, mèsi. M espere wè nou nan pwochen kou. À la prochaine.